Santo. Chéri. Abrase m, chéri. M pa konprann ou menm non, chéri. Oparavan, l pa t konn konsa, chéri. Anvan w leve, m kwè ke w konn pare ti kafe mwen anvan. Epi lè w leve, ou bo m nan tèt, ou fè m santi ke w ap leve. Ou bo m nan fwontèn. A wi, chéri. Mwen gentan konnen se yon abitid li ye. Talè a, e pran tan m pran tan m pase m dèyè, wè m ap pase m dèyè m nan m ba w. M ba w. M pa t gen dòmi non. Mwen sa, m santi m pa yon ti jan oke. M te leve vin pran yon ti van la. Chalè anndan an, m te vin pran yon ti lèz kò m la. Bagay chalè sa se yon pwoblèm wi. Yon pwoblèm. Ou konnen nèg yo fè sa yo vle ak kouran. Mwen yon kòb m ap tann fin touche nan sòl la. M ka met bagay enèji anndan pou ou. Se sa e pa mwen non. M abitye a chalè mwen. Mwen veye chalè mwen anpil. M sa. Banm di w yon bagay cheri. M santi ke aprè sa k te fin pase mwa pase a, e m santi ke ou mare nan kay la. Ou mare, m santi w gen yon bagay k ap trakase w, k ap boulvèse w. Pa vre? E avan tou, m pa ta vle w bay tèt ou pwoblèm pou anyen menm. Pa bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Ou wè si m t ap kite w, m t ap gentan kite w. Jis m santi w pa alèz. M vle mete w alèz, m vle mete w nan po w. Pale avè m cheri. M ap tande w. De kisa w vle m pale? De kisa w vle m pale? Paske m santi w gen bagay ou anvi di m. Gen bagay ou anvi di m. Ou gen dwa santi w mare. Mwen m prè pou m tande w. Bon, brèf. An vrè di, vrèman vre, gen de bagay ki vin ap pase nan lavi m, bon. M byen kontan w remake ke ou santi m pa alèz, san m poko menm di w anyen menm. Bon, m panse sa ki te fin pase dènyèman an, vrèman vre, m panse m pa t ap janm jwenn padonab nan men w pou jodi a. E sa m fè a, li te vrèman, vrèman fè m mal. M pa t jwenn mo. E sa fè m on ti jan mare anndan kay la, bagay sa yo. M pa alèz. M ta vle w padone m ak tout kè w paske mwen menm mwen vle viv avè w. Ok. Ok. Ban m di w yon bagay cheri. Wè pou m byen di w, depi lè m te wè w la m te tou padone w. Rezon an ki fè m te tou padone w, si m pa t padone w, m t ap kite w a moun m te wè w la, m t ap just vini pou m marye. E vini m t ap vini, lè w pa t ap menm antre nan kay la. E bagay w, sèl rad sou po w ta prale, m t ap nèke met rad ou la pou ou. Ou annik parèt, si w vle pran yo, si w pa vle pran yo, w a kite yo la. M a fè yon moun kado l. Moun k ap pase kado l. Epi avan tou cheri, Jezi ki te Jezi, Jezi aprann nou padone. Gad sa, gad sa yo t ap fè Jezi, yo te kloure l sou kwa a pandan yo t ap bat li, Jezi te voye je l gade l, li te di konsa, Papa, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè a. M byen kwè lè ke ou vin panse a tout sa w ap fè yo, ou vin panse, w ap wè ke e nan erè w ye. Nan erè w ap wè w ye a, w ap wè mwen k bezwen w. Lòt nèg la, èske w panse se lòt nèg la ki te vin jwenn ou an moun pandan ou te madanm kay li? Nèg ou m te wè avè l la, m pa konn non l non mwen. Ou te madanm kay li, èske w panse l t ap pran sa nan men w? Sa k pou di w l t ap toujou ret avè w? Jis m kwè ke ou gen dwa ap mal reyaji. Men tou, lè pi devan w ap wè l, w ap bon. Cheri, m pa vle m renmen w. Ou wè si gen pou m fè yon bagay, e vakabon m ap fè yon bagay. Tande, si gen pou tiye m, m ap tiye. Baby, èske w kwè vrèman vre w padone m ak tout kè w? Paske m bezwen alèz avèk pwòp konsyans mwen. A tout kè m cheri, a tout kè m. Ou konnen m renmen w anpil. E ban m di w yon bagay, kouri kite w la pou sa mwen devan je m. Kouri kite w. M kite, m konn sa m kite, se m konn sa m pral jwenn. Sa m pral jwenn nan l gen dwa pi pa bon. Se sa m ta di tou. Dakò cheri. M pa renmen w tande. Kòm m pral fè yon vire lòt bò a ou konnen. Fò m al fè yon ti kouri la. Serye, kite w la m konn sa m pral jwenn cheri. Antouka, lòt bò wi. Kraze m. Kounya la konsa la. Kite w la m pral kouri kite w la. Ki pa ka bon renmen w konsa. Sa premye balon m ap bat deyò konsa. Ralanti ladan de cheri ban mwen anlè. Cheri ou konnen m pral fè sou la cheri m kite w ande. Pa ou dòmi nan de chou. An bon pa ret deyò a twòp non. M pa rete tou met sa nan tèt ou m a renmen w tande. Anben ok baby. Dakò cheri. Dakò cheri. E si m ap renmen w lòt moun se ou k ap akouche tande. Bon sa. Dakò baby. Ale. M poze m la tou. Dakò cheri. Dakò. Ou gen kòb pou manje? Wi, m genyen, cheri. Ok, gad nan, gad nan ti bwa a. Dakò, bebe. Sa fèt kè. Sa fèt tou. Poze la, hein, man. Poze, man. Poze, byen menm. Poze la. Poze, man, n ap gade, man. Monchè, m sonje dènyèman n te fè yon ti pale, man. Ah, ok. M sonje bagay sa. Te konsènan bagay ki te pase a. Ah, ok, demwazèl la. Yeah. Monchè, sa w konnen menm, ou konnen, gen de verite ou pa ka kouri bay li lè w fenk ap konvèse a yon moun, se lè w pral kontwole moun nan, ou pral wè ki tip de moun moun nan ye, lè sa w pral ka di, èske ou pral ka fè l konfyans ou pa, nan ansanm de verite, èske w konprann? Yeah, yeah, yeah. Sa vle di, lè m vin ap kontwole men, ou konnen, menm lè w pa wè m anpil fwa, ou konprann, m ap met kontwòl sou pou m wè ki tip de moun ou ye, ou konn bagay konsa l ye. Dakò, dakò. Ou konn peyi a dwòl. Yeah, m dakò. Sa vle di, epi, m tou ap di tèt mwen kèt. Yo, misye se yon nèg ki real li ye, gen bagay nou pa ka, wè sa m di w la wi, kache yo ankò, wè sa m di w la wi men. Sa vle di, men pou m kòmanse, men pa di m antre nan twòp bagay non, pou m kòmanse èske demwazèl sa, bon mennaj manzè men, sa m ap fè nan manzè menm? Bon, m p ap di li se bon mennaj mwen non, men se yon moun ke m rankontre men yo, men santiman m te mache pou li epi nou te kòmanse nan gran dyalòg epi nou te menm kòmanse a fè kèk bagay, ou wè sa m vle di w la? Yo, enben, e nan menm bagay sa m ake pran tou wi frè m, lè m pral vin, yo, pa di w konnen manzè se yon bèl timoun li ye, manzè trè anfòm men sa di pa gen nèg, a monchè, ki p ap pa renmen manzè menm, se tan yo, m pral vin dekouvri yon pakèt bagay de manzè monchè. Sa vle di menn, lè m vin pral konnen menn, m twonpe lè m panse e ou menm sèlman, lè m pral vin dekouvri ki valè nèg manzè genyen menn. Kyèt! Yow! Bagay grav monchè, m di w dènyèman la menn, pandan m ap pale a yon frè menn, e konsa menn gen, m p ap di mennaj oubyen madan yon lòt patnè vin pote frè a plent pou manzè, èske w konprann, k al pale, yow, bagay tchouboum nèt menn. Menn, yo, tèt chaje menn. Yo, bon, antouka menn, bon m di w menn, bon, e jan m di w la, se yon demwazèl menn, li anfòm menn, pa gon nèg kòmsi k ap wè l menn, yo, ki pa pran feeling de manmzèl menn. Yo, monchè, mwen menm m te bezwen fè yon bagay serye a manmzèl menn, bon, lè m vin wè menn bagay yo, yo malgre kòmsi m te gen ti dout tou wi menn, paske manmzèl te konn ap soti menn, yo, m pa konn kòmsi ya m pèdi kontwòl li. Ou wè sa m vle di w la, bon. Antouka men m te asepte l men paske fò w aksepte l nan lanmou. Ou wè sa m vle di w la, men lè m vin wè bagay yo dejenere, yo, m oblije fè yon lòt chwa menn. Men lòt chwa sa tou menn, yo, m p ap ba w manti baz. Yo, m pa ka konprann non menn. Yo, gon pakèt bagay k ap plede pase m la menn, yo, bagay yo dwòl anpil menn. Dam yo genlè yo espesyalize nan brize kè moun wi frè. Yo genlè espesyalize nan bagay sa menn. M pa konprann menm nan dènye tan sa menn sa k ap pase menn dam yo menn. Monchè, pa nan ti bagay m ap pran la menn. Yo, yo, chak rankont m fè menn, chak rankont m fè menn, chak bagay menn, yo, yo menn nou kanpe twòp menn, an n al fè yon ti chita non menn. Ale. Monchè frè m se jan m ap di w la menn. Monchè m gon demwazèl la menn m avè l menn. Yo, m pran nan kou sa deja menn. M pran nan kou sa deja menn. Avè lòt demwazèl la, avèk lòt demwazèl la. Men, m pa t janm bon, sa pi mal toujou menn. Monchè m avèk demwazèl la menn, epi sa pa di m li gen mennaj menn. M pa konn si se mennaj oubyen mari l menn. Epi se konsa pandan m a manzèl menn, epi m wè menn mari manzèl debake sou li menn. Debake menn. Gwo bri k fèt, man, gwo bri, man. Yo, man, mari manmzèl debake, man. Yo, wòch rale, man. Yo, m te ka reyaji, man, m te ka fè yon pakèt bagay, wi, man. Men m vin reflechi, m di kèt. Yo, sa e fi a k antò, man. Men sa m vle di w la, paske jan misye reyaji a, se yon moun kòmsi ki gen fwaye l, men ki nan kay. Men manzè pa janm di m sa men. Ah, blofè sa yo pap janm di w non menn. Yo pap janm di w. Pandan di, mwen menm m pa konprann. Li vin se sa menm, li ta genlè pa vin pou lapè menm, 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 menm. Monchè, aprè dè eksperyans m fè vre, m vin konprann. Ou wè, tout etan ou nan yon relasyon menn, Ou pral aji plis pa pitye menn, yo wè yo kap kriye, paske jan medam yo vin kanpe la, ap toujou gon kriye, e yap toujou goumen pou e pa yo menm ki viktim nan. Monchè ba yo, ba yo. Kounya nan sans sa papa, yo! E konn sak nèvan an menn, gon fason ou wè yo, yo menn, medam yo djab an pèsòn menn, Monchè medam yo. Gon fason ou wè yo menn, yo tou vle rete la pandan se tan menn. Epi medam yo bèl menn yo gen avni devan yo. Yo bèl menn yo gen avni devan yo menn yo te ka gon pakèt lòt bagay men yo te ka rekipere men men janm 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 wè bagay yo prale la men yo. Yo la pou brize kè moun sèlman, sèlman. Sa ye bon menn. Men monchè deplase m tap deplase wi menn deplase m tap deplase. Anben, pa gen pwoblèm non. M konnen m te di fò m te tcheke w pase. Ou konnen gen bagay fòk nou te pale. Ya, ya, pase pa bliye men. E sa w wè k ap pwodui la menn yo, li te ka fè, li te ka fè nou nan gwo diskisyon wi menn. Bon, monchè, ba yo, tèt yo ye. Men si nou pa gen tèt menn, nou pa gason menn yo. Antouka, m p ap kenbe w twòp non. Yo, ok. Ya, anpil respè. Kòm m pral janbe dèyè a la. Yeah. Kareman m kite avèk yon nèg, m kite nèg la pou manzè, manzè wè m ap bare wout mwen, m te kite bay non fè nèg li deja. Non, nou ka antann nou, nou ka jere sa paske yon sèl nèg bay rezon pou nou pou nan diskisyon pou n ap gen pou yon sèl nèg, nou ka jere may nou, m pa vle sa fèt. Men li te mawozo li ye, se nan kwaze avè l. M pa vle, m pa vle, m pa vle, sa pa. M poko fin avè w a krena. Kòman fè w ap mache gaye? Tou rete sou sa. Ou gen chans. M ap kwaze avè l ankò. Mwen di. E p ap gen moun k ap ka vin separe n pou kwaze. Ey, kounya la, èske m fè, sa m fè pandan lè a la m ap gade tout jèn k ap fèt la. Yo pa touye w la? Touye m nan kisa? Kounya ou pa menm wont menm, ou gen mari ou vin kanpe bò lari a la, w ap goumen pou nèg w ap goumen la. Kisa w ye? Gad figi manzè mesye, èske w gen mari? Mwen te konn chita m te di w sa? Bon li te dwe ouvè tèt ou lè w rive lakay pou m te konn sa w ta pral di mari w. E sa w fè avèk sa? Gad manzè mesye. Ou se youn nan nèg li yo tou? Kounya ou pa menm wont menm ou kite yo vin goumen bò lari pou nèg. Pou nèg ou vin goumen. Pa m gen m pa wont la. Pou m te goumen? Pou mwen. Kounya e gou egri la w pa gen fanm k ap goumen pou ou? Touye yo te dwe touye w la wi. Kounya ou pa menm wont menm ou vin kanpe bò lari a la w ap goumen pou nèg. Sa gade w? Sa gade w. Bon e tèt ou te dwe fann, ou te dwe ouvè tèt ou la. Lè w rive pou m te wè sa w ta pral di patnè. Kounya egri. Mwen m konnen e fèzè w ye, m konnen e djòb sa yo ba w fè ase wi. Ou konnen fèzè m ye? M konnen fèzè w ye, bon e sa w fè pou vi w ase. Poze w, poze w. E sa w fè pou vi w ase pou w viv. M konnen e fèzè w ye, e sa w la pou w fè. Paske si w pa fè sa ou p ap ka viv. Se mwen se nou tou. La mouri la kaka. La pwochèn fwa, e tèt ou m ap sote. Kaka. Kèt manman.